Yon salitasyon espesyal a chak grenn moun k ap tande, k ap gade videyo sa, kèlkeswa kote w sitiye w nan mond lan. M fè videyo sa jisteman pou ou menm ki gen yon telefòn nan men w, telefòn nan konn sot tonbe epi tòch la pa fonksyone, men ekran limen kòrèkteman, ou wè nan ekran kòrèkteman, men tòch la li menm lè w pase men w li pa vle ba w okenn posiblite pou fè anyen sou telefòn nan. Menm lè ke ou ta gen yon ijans pou li yon mesaj WhatsApp, oubyen pou fè yon apèl, oubyen tou pou ekri yon mesaj sou Messenger, oubyen tou pou ta oubyen ouvè Facebook ou kèlkeswa aplikasyon an. Men gen mwayen ki posib ke ou kapab fè sa annatandan ke ou panko gen tan oubyen posiblite oubyen mwayen pou pote l bay yon teknisyen pou l chanje tòch la pou ou pou l kapab fonksyone nòmalman. Men avèk opsyon sa, w ap kapab depane tèt ou pou kont ou si toutfwa ke ou genyen 2 zouti sa yo ke m pral montre w, depi w genyen yo senpleman w ap kapab depane tèt ou pou kont ou annatandan ke ou gentan jere posiblite pou mennen l bay yon teknisyen pou l chanje tòch la pou ou. Ann ale nan videyo a pou wè kòman pou fè sa. Pa bliye tou, pataje, abòne, kòmante si toutfwa ke ou ta gen yon dout sou yon videyo a oubyen tou sou yon lòt mesaj ou ta renmen fè pase. Dakò? Ann ale nan videyo a, n al gade. Men sa ki pral pèmèt ou ou fè pou sedwi, pou depane tèt ou pou kont ou si toutfwa ke tòch telefòn ou pa fonksyone. Depi ou genyen USB-C sa, ki se yon ODB, depi ou genyen l, w ap kapab depane tèt ou. Depi ou genyen tou yon souri tou, w ap kapab depane tèt ou pou kont ou, annatandan ke ou pote l bay chanje tòch la pou ou. Pa bliye ke sa li menm li p ap sèvi w pou toutan. Sa se yon mwayen pou depane tèt ou annatandan ke ou pote telefòn nan bay repare. Men kisa w ap fè. W ap genyen pou konekte sa nan mouda telefòn ou an. W ap genyen pou konekte souri a la nan mouda l. Otomatikman w konekte l, w ap wè souri a li menm, l ap limen kòrèkteman. Depi w wè l limen kòrèkteman, la, ou ka swiv, ou ka swiv ke la e telefòn nan li menm, w ap kapab deverouye l kòrèkteman. Li pase men w sou ekran, sou touch la, l ap deverouye. Gade kòman w ap retire yon sinyal. Pa egzanp, sa se sinyal, menm lè w gen sinyal, w ap kapab retire l avèk souri a. Otomatikman w fin fè sa, la ou menm w ap kapab klike kèlkeswa sa w gen bezwen klike sou telefòn ou an, oubyen w ale fè sa w bezwen fè sou telefòn ou an. Pa egzanp, lè w klike, men tout paramèt yo devan w la. Ou konprann? Si depan de sa w chèche a, gade pwent souri a, ou klike la, l ap ba w pwosedi pi lòt aplikasyon yo. La w ap gen posiblite pou wè tout aplikasyon ke w ap gen bezwen pou wè yo. Se te videyo sa m te pote pou ou. M swete ke ou gade l, ou konprann li, epi tou fè sa senp kòm bonjou, w ap kapab depane tèt ou pou kont ou. Dè ke telefòn nan sot tonbe, tòch li pa fonksyone, tòch li friz, w ap kapab depane tèt ou pou kont ou. Avèk souri a, epi tou USB-C sa, w ap kapab depane tèt ou pou kont ou. Mèsi, a la pwochèn, nan yon pwochen videyo. Bye bye.